pastè a kesyon. M di pastè, kòman administrasyon ye, èske w jere brebi yo? Avèk tout respè m gen pou ou. Pastè, m pa tande w pale de syèl menm. Èske afè syèl la ou pa konnen l? Èske l pa reyèl? Pastè, èske w kwè nan tout Bib la? Ah? On limyè. E pa anpil bagay. Paske lè w pati an Ayiti, m wè w te gen pwoblèm avèk entèl, e tout pwoblèm, kou w sot an Ayiti, tout bagay rezoud. Sa k pase? Sa pa m di w la, e bagay reyèl k ap pase wi. Gen yon pil pastè yo gen pwoblèm Etazini, epi yo, kou yo vin Ayiti, men kisa yo vin nan ougan wi. Epi yo tounen, yo tounen moun nan frèt. Gon pil pastè kap di an ke moun paka sot legliz, depi ou sot legliz wap mouri. Sa pase la? E pastè map di nou, pastè Miami, pastè Miami, pastè Fort Lauderdale, pastè Boynton Beach, pastè Etazini, pastè Philadelphia, pastè New York, pastè Boston, depi ou fidèl sot legliz ou di depi l soti lap mouri, dyab ou ye. Masonloj ou ye. Enkantasyon, envokasyon wap fè, wap voye touye l pou lòt yo ka gen pè, pou yo ka toujou rete. Mas dyab ou ye. Fidèl la granmoun li sòti lè l vle. Li pa gen dwa sòti pou pastè ap pèsekite l. Depi nanm ni pa byen, li dwe sòti. Lòt lòt pi menm si nanm ni te byen, l granmoun tèt li, li gen volonte l. Mwen ou pa isi a tout tan m di nou al fè wout nou. A volonte w mèt ale. Kòman pou w vin sòt nan yon pase a di w ap mouri a? E nan bann 100 fwa li t antre? E sesi, e pa de k mouri vre non. Pastè di w ap mouri, sa w tande a, li pran I-95, li pran highway, ou tande blo, aksidan. Kounye a entèdi a pastè a te di l ap mouri, epi li menm li pran kò l. Epi sa w tande a l p ap pale. Li pap di anyen paske l pa vle mouri tou. Ou pa konvèti tou. Depi w pè. Levanjil pa gen pè ladan l. Levanjil gen respè. Men levanjil pa gen pè. Amèn legliz la. Amèn legliz la. E nenpòt fidèl nan lemond antye. Kote w konekte a pastè w tande ou sòti pastè a di w ap mouri. Gade kote w ye a konekte avè m. Epi ban m nimewo pastè a pou m di pastè a kòman pou fidèl la mouri a. Ah. Kòman l kite legliz ou pou l mouri a? Sa k pase menm? Fon limyè pou mwen. Kòman l kite legliz ou pou l ap fè aksidan sou aksidan? Sa k pase? E ou Jezi a? Mwen menm Jezi pa fè konsa mesye. Lè nou kite, lè n kite n fè nou ki Jezi nan fè demagoji. Jan Jezi pran pasyans avèk nou. Jan l sipòte nou. Bon ou menm menm depi ou ou gentan kouri di l ap mouri, malè ap rive l, pitit la ap mouri. Dyab ou ye, masonlòj ou ye, ougan ou ye, kaplata ou ye, adjenikon ou ye. Bizango ye. Non levanjil pa konsa. Legliz la ke Bondye beniw. Mwen vini tou son pastè serye men kòm m tap di talè a men bay vizite chanm nou. Di nenpòt moun mwen nenpòt pastè gen dwa vin vizite chanm mwen nèt montre nou. Mesye nou ka fè sa? Nenpòt pastè nou gen dwa vini. Oh èske pa gon enspeksyon vle vin fè lakay mwen? Bon. Byeneme sa yo konn antre nan chanm mwen. Vin antre, vin antre, vin nan enspekte tout tiwa. Si pa gen ti chèz. Pou m kontwole lakou. Pou m kontwole lakou. M sonje m al fè yon misyon BDN. M al fè yon misyon Mòl Sen Nikola. Mòl Sen Nikola m te pase. Aprè aprè sa m pase règ mizè nan wout. Epi n tonbe de Bèdehèn, nou tonbe Bonbad. Lè n rive Bonbad, kay yon pastè, nou tèlman benyen labou sal, pastè a gade n de latèt o pye. Li meprize nou. Epi n te bezwen yon kote pou n lave figi nou, paske destinasyon nou te Mòl Sen Nikola. Epi m di nou, nou mande pastè, èske nou ka gen yon ti kote n fè yon pipi? Pastè a di, a degaje nou. Epi n pase dèyè yon ti kay. Nou pase dèyè yon ti kay, n al fè pipi. O, lè m rive dèyè ti kay la, m wè yon gwo kwa an fè, digo. Gen yon bawon dèyè kay la. Bawon lakwa la. Non. Mesye, si m se pastè, ban m kontwole, mwen m vin fouye bibliyotèk lakay mwen. Ann fouye kay. Mesye, lè a rive pou m bay pratik. Pa pale anpil. Di konbyen madanm ou genyen? Èske w ka kanpe devan legliz la pou n fè levanjil? Pou di w pa gon fi la w konnen. E pou n fè sa, levanjil la fèt pou klè. E tout nèg k ap pale anpil sou rezo yo, vin ann Ayiti. Sispann pale, ann fè fas a fas. E tout moun k ap di Jezi pa reyèl, sispann pale anpil. Ann fè fas, ann bay lamen. Mete dyab sou mwen, m pa pral met Jezi sou mwen non. Paske m gentan anndan Jezi, m gentan ye deja. M pa ka met Jezi sou mwen, m gentan anndan Jezi deja. Lè a rive pou nou serye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ankouraje w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye pran swen w. Ke Bondye fè limyè a limen. O non. Yes. Amen, amen. Si Senyè a pat sekou mwen, gen lontan mwen ta mouri deja. Wi, si Senyè a pat sekou mwen, li pat sekou fanmi m, ou menm k ap tande m la, ou ka di l tou. E ou menm ki pral gen chans pou resevwa odyo sa a ki pral pase nan zòrèy ou, ou ka kanpe w di l, wi, si Senyè a pat sekou w, li pat sekou mari w, fanmi w, gen lontan ou ta mouri deja. Wi, lè mwen di, men m ap tonbe wi, se ou menm Senyè. Se ou menm Senyè ki soutni m paske ou gen bon kè. Lè m nan tèt chaje, lè mwen pa konn sa pou m fè, se ou menm ki ban m kouraj, se ou menm ki fè kè m kontan. Ebyen, nou salye chak frè, chak sè, chak zanmi, chak pastè, dyak, dyakonès, salmis, doktè, evanjelis, lajenès, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, ki va gen chans tande odyo sa, nou salye w tou. E ou menm ki se yon sèvant, yon sèvitè de Dye, wi, ki gen yon madichon sou tèt ou, hein, kote w sòti, ou kite yon legliz, ou pa pèsevere ladann ankò, ebyen lanmò se pou ou, aksidan machin se pou ou, fou se pou ou, fò w krezi, fò w pran lari a pou w pa konn moun, ebyen apot pastè Amel Lafleur, li voye repons sa, li voye fòs sa ba ou, li voye repons sa, ou menm ki dezespere, ki dekouraje, li di w kontakte l antanke òm, sèvitè de Dye, kontakte l, epi pa mete w pè, paske ou ka gen krentif pou yon moun k ap sèvi de Bondye, men w pa pè, gen de kesyon fò w poze pastè w, gen de bagay fòk ou konnen l, paske fòk levanjil la klè, klè kon dlo kokoye, levanjil la pa ka fèt anba dra, dayè nou rive nan yon dènye tan la, limyè a pa sipoze ret anba tab, fòk limyè a li monte sou tab la pou tout ekleraj parèt aklè, pou tout moun wè tout bagay aklè, pou fènwa disparèt. Amen. Mwen k ap pale avèk ou la, mwen gen, mwen te gen pwononsyasyon sou tèt mwen pou m fou, pou m pa konn moun, e menm gen pwononsyasyon pou m pa konn moun, m ap depale, m pran lari m fou. Men glwa swa randit a Dye. Senyè a p ap kite m fou, li p ap kite fyèl mwen pete. Paske Bondye wè se li m ap chèche. Kè m se li menm mwen bezwen. Ou menm k ap sibi yon bagay konsa, pa pè, tande! Pa pè! Pa pè! Pa pè! Kanpe fèm sou la parole de Dieu. Rete fèm sou la parole de Dieu. Fè Senyè a konfyans. Fè l konfyans. Epi, ou pa esklav Satan le dyab. Ou pa esklav pastè. Ou pa esklav dyak. Ou pa esklav dyakonès. Ou se pitit Bondye. Ou pa vin konvèti pou sèvi pastè. Ou pa vin konvèti pou sèvi, pou fè fanatik pastè. Ou vin konvèti paske w gen yon nanm pou w sove. Ou gen yon lanfè pou w retire kò w, mete w lwen de lanfè sa pou w antre nan wayòm Bondye a. Se sa w vin jere. Ou vin jere nanm espirityèl ou. Ann sispann fanatik pastè. Ann sispann achte figi pastè. Ann sispann fè tchoul fanatik pastè, menm lè ke se pa levanjil la l ap ba ou. E si w ta vle fanatik, fanatik Jezi Kris. Enhen, fanatik Jezi Kris paske se li menm ki te vèse san l sou le bwa di kalvè pou nou menm te kapab sove pou n gen lavi jodi an la. Nou pa esklav Satan le dyab e nou pa ka esklav pastè non pli. Nou se pitit Bondye. Poze pastè a kesyon. Di pastè kòman administrasyon ye, èske w jere brebi yo? Avèk tout respè m gen pou ou. Pastè, m pa tande w pale de syèl menm. Èske afè syèl la ou pa konnen l? Èske l pa reyèl? Pastè, èske w kwè nan tout Bib la? A? On limyè. E pa anpil bagay. Paske lè w pati an Ayiti, m wè w te gen pwoblèm avèk entèl, e tout pwoblèm, kou w sot an Ayiti, tout bagay rezoud. Sa k pase?